Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ke w ap gade ti videyo sa. Non pa m se Paul Olnick. Nou vini pou nou pale nou de kowonaviris k ap ravaje lemond nan moman la e ki prevansyon nou sipoze fè e kijan nou kapab ranfòse sistèm nou. M ap mande nou pa bliye pou ke nou kapab abòne avèk chanèl lan e jèm li, pataje li, envite zanmi nou kapab wè sa n ap fè yo. E jan n di nou an, Kowona se yon maladi ki pran nesans an Chin, espesyalman nan vil Wuhan. E lè maladi sa te fèk vini apati de ane 2019 lan, plizyè moun te gade maladi a ansanm avèk yon lejète. Ebyen, nan espas 2 a 3 mwa, maladi sa deja epapiye atravè tout mond lan. Lè ke nou di w maladi sa epapiye atravè lemond, pa pou nou vin fè w pè, men se jis pou nou di w prevansyon ap vrèman bon pou ou. Prenons le cas de peyi nou te ka rele grand pwisans yo, asavwa Lèzetazini, Lalmay, Litali, pou nou site sèlman sa yo. Nou deja wè ki kantite dega maladi sa gentan fè, ki kantite de moun ki deja mouri akoz de maladi sa. Sèlman Ozetazini deja gen plis ke 300 mil moun ki deja atrape maladi sa. Itali gentan gen plis ke 15 mil mò nan moman n ap pale an, selon dènye rapò Òganizasyon Mondyal de Sante bay. Ebyen, se nan rezon sa n ap pale nou de prevansyon yo. Ebyen, ki tip de prevansyon ou sipoze pran pou kapab evite pran maladi ki rele kowonaviris lan? Se yon maladi ki trè atrapan. Ebyen, kisa w sipoze fè? Premyèman, fòk ou se yon moun ki toujou ap lave men w. Sa di ke, paske se yon maladi moun pran pi rapid lè ou de men, de fwotman. Evite kote ki gen anpil moun, evite foul moun. Toujou itilize de mwayen pou kapab pwoteje w. Respekte tout prensip ke ministè sante piblik bay. Sa depan de nan ki peyi ou ye. Evite tout kote ki gen foul moun. Paske tout fwa gen plis moun, yon kote li pi fasil pou ke ou kapab atrape maladi sa. Pa mache kay moun. Toujou rete lakay ou. E si w ap sòti, sòti avèk anpil pridans. Epi lè w vini lave men w. Lave men w, pa pote okenn neglijans paske nan mwens ke 15 jou ou wè kijan maladi sa pwopaje nan lòt peyi yo, men nan peyi ki pi fèb yo se pi grav. E se yon maladi ki trè nefas pou sante lòm. M pa di w sa pou m vin fè w pè, paske kèlkeswa rezon ap gon lè lemond ap jwenn yon rezilta avèk maladi an. Men, pou lemoman la, pi gwo rezilta ou kapab jere pou tèt ou se toujou asire w ke ou rete lakay ou, ou respekte prensip ijyèn yo epi respekte prensip etatik yo. Nou menm ann Ayiti espesyalman, nou konnen ke gen plizyè kriz politik, sosyal ou ekonomik, men n ap mande nou respekte prensip leta yo, pwoteje vi nou. E n ap di nou, pa bliye pou ke nou atache ansanm avèk chèn YouTube nou an. E abòne avè l, fè zanmi nou abòne l. E n ap salye tou staff teknik nou, asavwa Wood Production ki travay nan kesyon videyografi, fotografi. Epi nou gen frè Cadet tou k ap asire tout bagay pou nou. E nou di nou, kenbe la pa lage, rete avèk pwoteksyon Bondye. Pwochen videyo ap pi bèl pou nou, ap pi bèl, e sè si ou p ap regrèt dèske w t ap swiv nou. Mèsi.